Mwen ap pwofite pou mwen salye tout zanmi nou yo. Mwen ap pwofite pou mwen salye tout zanmi nou yo. Sa fè kèk jou nou pa wè nou. Jodi an, nou vini pote yon ti konsèy pou ou, ou menm k ap swiv nou, ou menm k ap koute nou, ou menm ki la avèk nou an dirèk. E jisteman, yon moun k ap sèvi Bondye, sa pa konn wont. E finalman, e benediksyon an mache tout jan. Jodi an, se tout plezi mwen pou mwen avèk nou la paske nou gen kèk jou nou pa wè nou ansanm. Men finalman, e sa n ap vin di w lan, sa nou vle di ansanm avèk ou an, Bondye di m pou m di w, pa bay moun sa w pa bezwen. Si ke w ap bay yon moun yon bagay, se yon bagay ki pou deranje w. Paske nou wè de nos jours, moun nan gen bagay la nan men l, se sa ke l pa bezwen an, li ap ofri yon pwochen, yon frè, yon pwoch, yon zanmi, yon fanmi. Finalman, ou sipoze bay yon moun yon bagay k ap deranje w. Ou sipoze fè yon moun kado yon bagay ou wè k ap deranje w. Ou wè finalman vrèman vre ou bay entèl tèl bagay, bagay lan deranje w. Men finalman, se pa sa yo nou twouve jodi an. Moun nan gon bagay lakay li pa bezwen l, li te pral lage l nan garbage, li tyen aske, li di a, ou kwè entèl pa ta bezwen sa. Ban m bay entèl sa. Non, se pa sa ye, lè yon sèvant, lè yon sèvitè gen yon pwoblèm, lè ou vle ede l, se pou ba l yon bagay k ap deranje w. Pi bèl wòb ou posede an, se pou bon moun li pou l deranje w, pou Senyè a li menm pase nan lòt etap ansanm avèk ou. Paske finalman, se pa sa ou pa bezwen ou bay moun. Ou fè yon moun kado sa ke w ki deranje w lan. Sa ke ou te wè ou te bezwen, ou te renmen anpil lan. Se li ou fè moun kado. Pa bay moun sa ou pa bezwen. Pa bay moun sa k pa bon lakay ou. Bay yon moun sa ke ki deranje w, sa k ap fè l plezi. Jezi viv nan mwen, Jezi viv nan mwen, m pa konnen pou ou menm. Men si ou lèse Jezi viv nan ou, si ou bay Jezi espas nan lavi ou, si ou bay Jezi espas nan kè ou, l ap viv anndan ou, finalman, ou va santi ou se yon lòt moun. Ou va santi ou ke se yon moun ki ere. Sa ki esansyèl lan, se aksepte Jezi kòm Mèt e Sovè, epi finalman, w a konprann kiyès lè yon moun di w l ap sèvi yon vrè Kris. Se pa pwotestan alèkile yo ki trèt yo, se pa pwotestan trèt anndan legliz yo non. Se moun k ap fè wout pou Siyon. Se moun men sab la met cho anba pye l ki aksepte. Se moun menm lè gen li pran avèk tout desepsyon yo, li aksepte. Se moun finalman ki aksepte nan nenpòt kondisyon pou l viv paske l vle sèvi Bondye. Men se pa pwotestan trèt yo. Jodi an, si nou ap swiv legliz gen plis trèt. Si n ap swiv jodi an, nou pa t ap sèvi Bondye paske legliz gen twòp trèt. Men konsèy mwen pou ou jodi an, aksepte Jezi, li menm finalman, ou resevwa l ak tout kè w, ou resevwa l avèk tout fidelite ou gen lakay ou, ou va konnen kiyès, ki enpòtans lè ou ap sèvi Bondye sa genyen. Men jodi an, legliz gen plis trèt, legliz gen plis ipokrizi. Si ou menm k ap sèvi Bondye, ou p ap sèvi Bondye tout bon, ou p ap sèvi Bondye fidèl, Pwotestan legliz ap fè w pèdi fidelite w. Pwotestan legliz ap fè w pa konnen kiyès ki vrè Dye a. Men, mwen menm k ap di w sa jodi a, istwa m tris, men Senyè a fè anpil bagay avèk mwen. Senyè a fè anpil wout avèk mwen. Si mwen pa t konn kiyès ki Jezi de Nazarèt, Si mwen pa t konn kiyès ki vrè Dye an, mwen pa t ap la. Mwen t ap deyò a. Paske pwotestan yo bay moun tèt chaje. Pwotestan bay moun degoutan. Konprann sa, gen de bagay pwotestan ap fè, se dewoutan pou pa ta sèvi Bondye. Men finalman, avèk konkou lapriyè kèk frè, kèk sè k ap sèvi Bondye tout bon, nou va wè laglwa Senyè a, nou va konprann tout bon kiyès ki Dye a. An nou swiv li, an nou swiv li, swiv Jezi nètale. E si jodi an kote w ap viv lan ou ap pran imilyasyon, si jodi an kote w ap viv lan ou wè desepsyon yo parèt tou nwa devan w, si jodi an kote w ap viv lan ou santi kay fanmi w ap viv lan ou pa alèz e ou santi ke lavi toumante w, rete sou jenou w. Rete sou jenou w. Mwen menm jodi an, m se yonn nan beni, nan tout sa Senyè a t ap beni an, li beni m. Si jodi an, ou wè ou leve ou pa ka manje, pa di lavi fini. Si jodi an ou pa ka pran pla cho, pa di lavi fini. Si jodi an pitit ou gen difikilte pou voye l lekòl, pa di lavi fini. Si jodi an ou wè pwòp fanmi w ki te ka ba w lebwa pou kanpe ap imilye w, si w wè pwòp fanmi w ki te ka ba w bwa pou kanpe, se yo menm k ap di w pawòl pou retire w nan sosyete an, pou retire w nan vi an, pa dekouraje, rete sou jenou w. Paske nou menm ki la jodi an, k ap pale de Senyè a, li soti avèk nou lwen. Istwa nou se yon mèvèy. Lavi pa nou se yon mistè. Paske nou pa t panse ke jodi an se nou k ta la, se nou k ta dwa, ki ta egziste pou plan ènmi an fè. Men tout a Jezi. Tout a Jezi. E finalman, kote w ye a, rete la. Sou sak w ap dòmi kay w ap pran imilyasyon, kouche sou li. Kote w ye atè a, tann Senyè a deplase w. Rete, rete kay Senyè a. L ap deplase w. Li gen plan pou chak pitit li ki rete lakay li, ki rete soude. Ebyen, rete soude kay Senyè a. Rete kay Senyè a. Se la ki gen lavi ki p ap janm fini an. Se la ki gen lavi etènèl la. Se la kote tout moun ap di se Senyè a ki vrèman Senyè. Se li ki vrèman Dye orijinal la. Pa gen lòt. Bay Senyè a kè w. Di Senyè a resevwa w. Di Senyè a resevwa w. Senyè a resevwa w lakay li nan wayòm li. Kisa pou ta ye? Kisa pou m ta ye pou m ta fè pale de Senyè a, de Kris lan? Paske li te aksepte bay vi li. Li te aksepte mouri sou le bwa di kalvè pou nou te ka la jodi an. Pou nou te ka gen souf de vi. Ebyen jodi an, se tout glwa pou n ap bay Senyè a glwa. Se tout nou menm pou n ap bay Senyè a tout glwa ke l merite. Paske Senyè a travay, li merite glwa. Mande pou Senyè a pran kè w kote w ye a non. Mande pou Senyè a, pou Sentespri touche kè w kote w ye a non. Mande pou Senyè a transfòme kè w kote w ye a non. Mande pou Senyè a transfòme vi w kote w ye a non. Paske finalman ou santi ke kote w ye a, e anpil twoub, anpil fènwa, anpil dezolasyon. Men m di w rete la. Rete la pa fon pa. Senyè a gen plan pou ou. Paske, mwen menm si Senyè a ka retire m nan sa m te ye a, si Senyè a ka fè wout l ap fè avèk mwen an, se pa ta ou menm. Rete pozitif kay Senyè a. Pa fè okenn bagay negatif kay Senyè a. Pa swiv pwotestan modèl yo. Gen twòp pwotestan modèl jodi a. Mwen menm sa frè legliz, sa pwotestan legliz ap fè, si finalman mwen pa t konnen kote Senyè a pran m, kote l soti avèk mwen, kote l pral avèk mwen, kote l vle rive avè m, fòk mwen di w jodi an mwen pa t ap sa m ye an. Men jisteman, Mwen konnen kote Senyè a soti avèk mwen, kote Senyè a pran mwen, e kote Senyè a ap rive avèk mwen. Mwen di Senyè a mèsi. Tout glwa pou Senyè a. M pa konnen pou ou, kòman ou ka bay di sa Senyè a fè pou ou. Kòman ou ka pwouve avèk pèp la, avèk zanmi w yo, avèk tout moun k ap gade w, dimwens ki k ap koute w, kòman ou ka pwouve yo sa Bondye fè nan lavi w? Mwen, Senyè a gran nan lavi m, soti avèk mwen nan yon distans pou l mete m nan yon lòt distans. Pakou m avèk Senyè a se yon pakou ki gran. Ebyen, jodi a, mwen ka di w, Senyè a, se tout pou mwen. Se tout pou mwen. San Jezi, mwen pa t ap la. San Senyè a, mwen pa t ap egziste. Mwen pa t ap egziste. Egzistans mwen, se Senyè a ki ban m egzistans. Paske ènmi an te fè tout konbinezon, tout konplo pou yo te etèn souf mwen. Men m tande gen anpil nan yo k pwale grenn pa grenn. Tout sa ki te nan konbinezon, ki te nan konplo pou yo te etèn souf mwen, Senyè a disparèt yo. Mwen raple m an 2005 je crois, mwen te Latibonit pou moun k ap tande m, k ap gade m. Mwen te nan egzakteman nan zòn Latibonit lan sou Lestè, komin Lestè. Epi te gen 2 endividi ki t ap fè konbinezon pou yo te etèn souf mwen. Men lejou mwen potko aksepte Kris, men Senyè a te vin ban m sipò l, te vin retire m nan sa m te ye a. Li te sove m anba men zagoloray sa yo, anba grif malfini yo. Se te pi gwo evènman nan vi m. Se te pi gwo evènman nan vi m. Ti Pyè zanmi pa m, m salye w. M salye w. E jisteman, m salye w zanmi m. M santi ke jodi an, fòk mwen ta di nou sa Senyè a fè pou mwen, kote Senyè a soti avèk mwen e kote l pwale avèk mwen. Le jou nou pa mande m istwa a, men se sa Senyè a fè m ap eksplike nou. Nèg yo fè tout manèv pou yo etenn souf mwen. Nèg Latibonit fè tout zen pou yo wè si yo ka tiye m. Paske sa pase anndan pak chwal. Aprè tout sa nèg yo fin fè, te gen yon zanmi m nèg yo tiye zanmi m lan devan m. Gen yonn nan nèg yo ki mouri, menm lè li pa t mouri m te ka site non l ki rele Remon. Li t ap pak chwal, yon nèg ki lèd anpil. Misye nik rale yon kè kleren epi misye kage kè kleren an gogogogogo epi pran baton li kow! Epi li pran lòt zanmi m nan nan tèt po epi li pouse l nan pou moun k ap gade gwo dlo lestè an epi l lage l ladan l. Lè l lage misye nan gwo dlo lestè lan epi yo lage yon zak sou do misye di misye te sesi, misye te sela, misye te isdat. Yo di yon pakèt pawòl. Epi aprè konbyen jou sof ke mò a leve. Epi rad yo te di sou misye a se pa li menm, tout moun konprann ke se te yon manti, se te yon mansonj. Men Senyè a menm te achte vi m. Senyè a te retire m anba men zagoloray sa yo, li te ban m lavi. Se sa k fè jodi a mwen egziste. Men si ke se pa t gen Jezi nan lavi m, menm jan yo te tiye zanmi m nan, yo t ap tiye m tou. Yo t ap tiye m initil. Sa vle di Latibonit se yon kote k trè trè danje. Se yon kote k pyeje. Depi lò mwen pa janm fè pakou sa yo, mwen Senyè a ban m lavi, li rachte m. Paske jodi a nou sòm an 2019, mwen t ap gen 13 an depi m pa t ap egziste, 13 an mouri. Men Senyè a ban m lavi. Senyè a ankò ban m lavi. Mwen di Senyè a mèsi pou lavi sa l ban mwen an. E se sa ki koz ke jodi a m di w rete kote w ye an. Imilyasyon ap pran rete kote w ye an. Grangou ap pran rete kote w ye an. Paske mwen soufri anpil. Jodi a, si m ka di w, Senyè a retire m, Senyè a achte lanm, retire m anba lanmò sa. Ou konprann? Sa vle di si jodi a lanmò sa, kote Senyè a retire m, kote konbinezon te fèt pou m te mouri, men Jezi achte l, li te peye l, san l te koule sou le bwa di kalvè pou mwen, pou ou, epi li te peye l, ebyen se sa k fè sa, dèt mwen yo peye deja. Jodi a. Si w wè w ap imilye, si w wè kote w ye an pa alèz, pa di lavi fini. Mwen menm m te di lavi fini. Paske m te rive yon epòk mwen te di èske gen Bondye? Lavi m fini. Epi se lè a Bondye ap tou di, pitit fi m Angeloute, mwen la. Mwen la nan detrès ou yo. Mwen la nan imilyasyon yo. Mwen la nan desepsyon yo. Paske desepsyon se te nouriti m. Imilyasyon se te dlo nan te kòmsi yon dlo nan zye m k ap koule. Mwen te tèlman pran desepsyon nan men fanmi, zanmi. Mwen te di, èske Senyè a egziste? Paske sa k rele manje an te tounen yon liks. Se te nan difikilte pou m te kab jwenn sa k rele nouriti pou met nan bouch mwen. Men jodi a, gras a Bondye, mwen pa gen pwoblèm sa yo. Etap sa yo brile. Se sa k fè m di kote w ye a, rete pozitif. Pa di lavi fini. M pa di ou menm k ap soufri jodi a pa gen Bondye, m te di l, men Senyè a te fè m peye mo a paske li te non sèlman fè m peye mo a, li fè m fè pakou m pa t atann ke m t ap fè. Li fè m fè wout m pa t prevwa ke m t ap konnen. Ebyen finalman, mwen vle nou. Accueil Saint Gardien, mwen salye w. Mwen vle w rete pozitif kay Senyè a. Pa koute desepsyon. Pa koute imilyasyon k ap fè w kite wout kay Senyè a. Paske mwen menm desepsyon se te nouriti m. Imilyasyon se te dòmi nan zye m paske m pa t janm gen dòmi nan zye. Tèlman m t ap pran imilyasyon. Men m di tout a Jezi. M di tout a Senyè a. Paske finalman mwen la. Aprè tout konminezon yo, Senyè ap travèse pi gwo dlo avèk mwen, pi gwo lanmè avèk mwen. Jisteman, l ap fè yon wout ke m pa t prevwa, l ap fè yon wout ke m pa t panse. Mwen di Senyè a mèsi. Pa t gen fòs non te ka kenbe Senyè a nan tonbo a. Pa t gen pouvwa ki te ka kenbe Senyè a nan tonbo a. Anyen ditou pa t ka kenbe Senyè a nan tonbo a. Men finalman, li se rezireksyon, li se lavi. E se yon lavi ki p ap janm fini. Yon lavi ki la pou letan e letènite. Il sifi ke w aksepte Senyè a. Il sifi ke ou pran l kòm mèt e Senyè ou e Sovè ou. Ou va wè kòman lavi w ap grandi kay Senyè a. Ou va wè kòman benediksyon ap mache dèyè w kay Senyè a. Ou va wè kòman sa va gran pou ou kay Senyè a. Jodi a, si desepsyon m yo tounen benediksyon k ap mache dèyè mwen, imilyasyon m yo tounen yon souri pou mwen jodi a, mwen santi m fyè paske m aksepte Senyè a. Mwen santi m fyè paske m se yonn pami sa ki sove yo, ki prale nan syèl yo. Mwen pa yon pwotestan ipokrit. Mwen pa yon pwotestan trèt menm jan avèk tout pwotestan ki legliz yo. Si ou fenk konvèti, pwotestan ka fè w chite. Si ou pa konnen sa Senyè a fè pou lòt yo, pwotestan ka fè w pèdi wayòm syèl la. Paske pwotestan alèkile twò trèt, yo twò ipokrit. Men, se legliz ou jwenn pi gwo ipokrit lan, pi gwo trèt lan. Mwen menm m di w, si w antre legliz, w al swiv sa pwotestan ap fè, sa pwotestan ap di, mwen menm m regrèt sa pou ou. Paske gen moun k al legliz ki gentan byen deja. Gen moun k al legliz ki gentan gen bèl kay yo sou tè sa, ki gen bèl machin yo k ap woule, lakay yo plen frijidè, plen bagay. Men ki gen bèl wòb. Mwen menm lè m konvèti, m te konvèti avèk yon jip jeans. Paske m pa t gen bèl wòb, m pa t gen rad pou m t al legliz. Se yon jip jeans ak yon mayo m te mete pou m t ale legliz. M ap raple nou, frè m ak sè m k ap tande m, k ap gade m. Mwen raple m yon lè gen yon predikatè ki wè m ale legliz lan epi m gen yon jeans sou mwen ak yon mayo epi m mete yon chapo nan tèt mwen. Men sof ke m ale jan m ale an, se paske mwen pa t genyen twò gran choz. Mwen, Senyè a aksepte pran m toutouni pou l al ban m rad ke m pa posede. Epi predikatè a di, ap preche, l rive sou mwen. Li di yo, li di yon bagay, epi di yon ti tchap ki nan tèt se anjloud la. Men l te panse le jou lè m met ti tchap sa, se paske m t ap fè bredjenn legliz, men se paske m pa t posede, paske m pa t gen pou m te mete sou mwen, mwen pa t gen rad pou m te mete sou mwen le jou mwen te abiye m, jan m te abiye m al legliz. Kèlkeswa jou yon moun al legliz, pa kritike l. Si yon moun ale avèk yon bèl wòb, pa kritike l. Si w al avèk yon jeans, yon jup, yon sa li a, pa kritike l. Se li l posede, men li aksepte pou l sèvi Bondye, li vle ale legliz, li vle rantre legliz, li vle fè yon wout ki dwa. Mwen menm se te wout ki dwa m t ap chèche. Se te wout ki dwa m t ap chèche. Ebyen se sa ke m te aksepte rantre legliz. Paske m te rantre legliz toutouni, pye atè, san anyen. Pou mwen te ka aksepte Senyè a. Senyè a te aksepte m toutouni, men jodi an l ban m rad. Jodi an, si m di w m ka achte yon rad ka vann 2, 3 mil dola met sou mwen, m ka achte l, Senyè a fè m gras lan. Men m te rantre toutouni, pye atè. Pou m al legliz, se yon ti tyanis m te gen nan pye m ki tou chire. Mwen aksepte pou m al legliz. Lè m rantre legliz la, m fè kòmsi m pa t konprann. M fè kòmsi m pa t wè moun ki abiye fre yo. Men m t ap chèche laglwa Senyè a. Mwen t ap chèche benediksyon sa sot nan syèl la, m pa t bezwen benediksyon nan men lèzòm. Si w bezwen benediksyon nan men lèzòm, jodi a w p ap al legliz, ou p ap konvèti, ou p ap aksepte Jezi. Paske yo gade sou aparans, sou moun ki gen bèl rad, moun ki ka bay gwo dim, gwo ofrann. Se sou sa lèzòm ap gade, men Bondye pa gade sou sa yo. Bondye pa gade sou koulè vizaj ou, li pa gade sou kalite moun ou ye an, li pa gade sou koulè figi w pou l ba w benediksyon an, men li gade kè w. Senyè a vle w gon kè ki diy. Senyè a vle w gon kè ki dwa. Senyè a vle w gon kè ki enb. Ebyen le jou lè mwen antre legliz, e frè m, sè m, nou pa mande m kont, mwen te antre toutouni. Pye atè san rad. Men, istwa m se yon boul mirak. Pakou m se yon istwa grand legliz. E m di nou imilyasyon se te yon sèl nouriti ke m te posede alepòk. Konprann? Imilyasyon se te pi gwo nouriti m te genyen. Desepsyon se te pi gwo zanmi m te posede. Imilyasyon se te pi gwo konseye m te gen alepòk. Men m te aksepte Jezi. M te chwazi Jezi pou m te fè pakou a, pou m te fè wout lan. Jodi an, Senyè a beni m. Li fè m fè pakou. E mete m chita pami gran. Menm jan sa Sòm 113 di an. Se nan fimye a Senyè a al chèche w. Se pi gwo endijan Senyè a pral pou l mete chita pami moun ki konnen yo pi gwo zotobre nan sosyete a. Pi gwo bishop yo. Men mwen se nan fatra menm Senyè a retire m. Se nan fatra menm Senyè a pran m. Se nan fatra menm Senyè a retire m. Se yon vanipye. Se yon moun ki te konn ap sèvi dyab. Dyab pa t ka fè anyen pou mwen. Dyab pa bay lavi. Dyab pa ka regle anyen pou ou. Mwen menm paske m fè tout pakou yo avan m antre legliz. Se youn nan moun ki rantre nan basen Chijak al benyen. Lè m rantre nan basen Chijak, li te tèlman sal, men m te aksepte benyen nan labou Sen Jak la. Men m pa t ko, m pa t janm ka jwenn solisyon. Mwen al Sentàn, m gen yon rad ki gen 17 jou sou mwen, bon m pote yon vye pou Sentàn ki fè 17 jou sou mwen, yon rad blan. Men sa yo pa t ko solisyon, m te toujou ap plonje nan tou. Lè yo di Anjlout se manje pou al bay, m al bay manje, m plonje nan tou pi rèd. Yo di m se Sen Jak pou m al benyen, m rantre nan basen Sen Jak. Jésus notre délivrance. Sa vle di, se sèlman Jezi ki delivrans lan. E se sèl li ki ka delivre w tou. Ou pa gen pèsòn ki ka delivre w ke Jezi. Pa gen pèsòn ki ka delivre w ke Senyè a. Aprè li menm pa gen pèsòn. M vle w met sa an pratik. M vle w met sa nan tèt ou. Pa gen pèsòn ki ka delivre w ke Senyè a. Pa gen pèsòn ki ka retire w nan sa w ye a ke Senyè a. Si dyab te ka retire moun, mwen menm finalman m pa t ap la kote m ye a. Paske m te konn tout dyab ki egziste. Men se finalman m vin twouve solisyon se kay Senyè a. Dyab pa ka bay lavi. Dyab pa ka ba w byen, pa ka fè anyen pou tèt pa l. Dyab la pou tèt pa l, li santi kote li ye a l cho. Dyab la pou tèt pa l, li santi l pral brile nan lanfè, nan dife. Dyab la santi ke l cho. Dyab la santi ke l panike. Men poukisa w ap sèvi dyab? On moun w ap sèvi ou pa ka wè l. Li gen men l pa ka manyen, li gen pye l pa ka mache, poukisa m sèvi l? Se yon imaj, se yon ti tonton, se yon bout wòch. Èske m ka sèvi yon wòch, m ka sèvi yon tonton, m ka sèvi yon imaj, yon chouk bwa, yon pye bwa? Negatif. Se Bondye m lan k Bondye. E lè m reyalize pakou m yo se Bondye m lan k Bondye. Si m sòti m rantre se gras a Senyè a, se gras a Bondye. Di Senyè atake moun ki pa vle wè w yo non. Fè l al goumen ak moun k ap fè w lagè yo paske w pa kapab. Jozafa te di Senyè a sa k leve devan m yo, sa k dèyè m yo plis ke sa k devan m yo. Jozafa te di Senyè a m pa kapab avèk sa k mwen k devan m yo e sa k dèyè m yo plis. Senyè a te bay Jozafa viktwa. Men poukisa ou menm nan sa w pa mande Senyè a pou l ba w viktwa tou? Menm jan Senyè a te bay Jozafa viktwa. Di Senyè a pou l atake sa k pa vle wè w yo. Pou l goumen ak sa k ap fè w lagè yo. Se li sèl ke w posede, se li w genyen. Mwen ap salye fanmi Mézil espesyalman sou live sa. La famille Saint-Gardien. M salye la famille Saint-Gardien. Bildad Mézil pitit fi m. M salye w. Inik pitit fi ke Senyè a fè m kado. Mwen di l mèsi. Senyè a mèsi. Tout glwa pou li. Se Bondye m lan k Bondye, m pa konn pou ou. Se Bondye pa m lan, se li k Bondye m. Micheline Mézil, zanmi pa m, sè pa m, makomè pa m, mwen salye w. M pa konnen pou kòd ki kòd ki mare w. Sa vle di, si kòd la mare w, mande pou Senyè a kase kòd la pou ou. Ou menm ki gon kòd ki mare w, di Senyè a kase kòd sa pou ou. Pa gen kòd ke Senyè a pa kase. Pa gen chenn ki anchene ke Senyè a pa kase. Mande Senyè a pou l kase kòd sa k mare w la. Mande Senyè a pou l koupe, pou l pete chenn sa ki ba ou. 27 janvye 2019, nou di Senyè a se yon gwo gras ke l fè nou pou nou chita la, pou n gen souf de vi, nou pa malad, nou pa lopital, nou pa anti. Mwen ap salye tout zanmi m yo. Jodi an nou te gen yon konsèy nou t ap pote avèk tout moun ki t ap tande nou, ki t ap gade nou. Konsèy nou, se pa ba moun sa ou pa bezwen. Bay yon moun yon bagay k ap deranje w. Bay yon moun yon bagay ke w te bezwen, ou wè lè w retire sa, li deranje w. Men sa ou pa t bezwen, ou bay yon moun, ou pa jwenn benediksyon nan men Senyè a. Si ou bay yon moun yon bagay k ap deranje w, si ou bay moun yon bagay tou, ke li menm li satisfè de sa w bay la, ke li renmen sa w bay lan tou, sa vle di se pa sa w pa bezwen ou bay moun. Enben jodi an, se te konsèy sa sèvant ou, Angeloute Mézil t ap pote pou nou. Nou di nou pase yon ekselan dimanch anba pouvwa Sentespri a, anba pouvwa Jezi de Nazarèt lan. Nou di ou menm ki poko fè lapè avèk li, chèche fè lapè avèk li. Jan li pase avèk mwen an, jan li transfòme lavi mwen an, jan li mete m jodi an chèlbè pou m ap pale de li, konsa l va fè l pou ou. Pase yon bon dimanch. Ke Senyè a beni w, ke Senyè a kouvri w, nan non Jezi ki gen tout pouvwa. N ap wè dimanch pwochen, si Dye vle, pou yon lòt konsèy, menm jan jodi an. Ke Bondye beni nou. Amèn.